Jan misye ap reflechi la, misye se yon nèg ki gen pwoblèm. Paske fason misye poze la, se pa yon nèg ki poze pou di w k ap pran yon ti lè. Se yon nèg k ap reflechi avèk pwoblèm li genyen. E tèt misye vle di m kèlke choz. Misye pa ka lòt orijin ke on Ayisyen. E si misye se on Ayisyen, pwoblèm misye pa ka lòt ke pwoblèm fanm, lajan. Le pli souvan, pwoblèm Ayisyen se toujou pwoblèm fanm ak lajan. Fòk mwen itilize yon teknik avèk yon mwayen kòman m ka rive sou misye pou m konnen kisa k pwoblèm nan. Men pwoblèm misye pa ka lòt ke lajan ak fanm. Marco, met granmoun sou ou pou w konnen ki orijin misye e ki pwoblèm misye genyen. Salut chef, ça va? Ça va. Excuse-moi, vous êtes quelle origine? Pourquoi? Bah, juste comme ça, juste une question. D'accord. Vous inquiétez pas, vous inquiétez pas. Là, vous êtes haïtien? Oui. Ah, c'est bien. Et vous? Ah, je suis haïtien aussi. Se Ayisyen, men, w ap fè m gaspiye ti fransè m konsa, men. Ah, monchè. Ayisyen, w ap fè m gaspiye ti fransè m konsa. Ah, se sa m ap di. Lespri m p ap twonpe m. Donk, Marco, si w ka rive dekouvri orijin misye ke se yon Ayisyen, donk, ou ka rive konn ki pwoblèm misye osi. Bon, ki teknik m pral itilize la pou m konnen pwoblèm misye a? Bon, apati de jodi a, Marco, ou rele detektè pwoblèm. Donk, m oblije detekte ki pwoblèm misye genyen. Paske la a, misye se yon pwoblèm li genyen. Alo? Wè kouzin, sa k ap fèt? A, ou pa anfòm kouzin? Nèg sa k ap ba w pwoblèm toujou? Men kouzin, konbyen fwa m di w nèg sa pa renmen w? Se lajan w yo l renmen, lajan l konnen w gen lajan, se lajan l bezwen, l pa renmen w vre kouzin. Ah, machè kouzin, nèg sa l te lè l te tan pou kite l. Kite nèg la, nèg la pa renmen w vre, se lajan w yo l bezwen kouzin. Ou chaje lajan epi w bèl fanm, ou byen kanpe. Ou tou konnen, misye se pa, wi kouzin. Ou menm ou se yon fanm fèt e founi. Ou fèt e founi. Valè nèg, valè bon nèg nan lari a ki bezwen fanm, ki bezwen bon fanm. Gen anpil nèg k ap soufri ki bezwen bon fanm, ki pa ka jwenn. Ou menm non sèlman ou se yon bèl fanm, ou se yon bon fanm, ou gen lajan. Kite nèg la. A kouzin. Kite vagabon an, gen bon nèg, gen yon seri de bon nèg byen kanpe menn, ki konn valè fanm. Bagay sa yo, ou vagabon, ou gentan wè e lajan, e lajan. Paske l konnen w chaje lajan ki fè l, ki fè l, ki fè l avè w, men sinon e pa renmen misye renmen w vre kouzin. Deja ou s on fanm ki byen edike, ou byen kanpe, ou bèl fanm e ou gen lajan. Poukisa w, kouzin, Ok kouzin, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap, wè, m ap pase lakay ou, m ap pase lakay ou. Kite vagabon an, kite l, kite l. L ap fin manje tout lajan w epi l ap manje w tou, hein. L ap manje tout ti chèk sou ou yo la. Jan m, deja ou se yon moun ki byen kanpe, ou byen fèt. L ap fin manje, l ap fin manje ti bote w yo, l ap manje lajan w la. Anyen pa gen pwoblèm non kouzin. M ap pase lakay ou, m ap pase lakay ou. Tande kouzin? Anyen pa gen pwoblèm kouzin. Kite w 500 ewo pou kouzen w wi. Ou konn kouzen w renmen w. Non e pa prete, m pa nan prete m pa ka bezwen lajan nan men kouzin mwen, kouzin mwen plen lajan m bezwen lajan, bagay sa yo m al nan prete 500 ewo, kòman m prete a? W ap ba kouzen w 500 ewo. Men kouzin, m pa bon mwen, mwen menm m la pou m chache yon bon nèg pou ou, m ap chache yon bon nèg pou ou, e kouzin mwen ye, m pa ta renmen mal pou ou, m ap chache yon bon nèg pou ou. Yon nèg ki pa bezwen w pou lajan sèlman, li bezwen w pou tout vi. Pa gen pwoblèm non kouzin, m ap pase wè w. Mwen dakò. M pa twò lwen w la non, m ap pase lakay ou talè. Anben oke kouzin pa m. Anfòm kouz. Wè, a talè. Vagabon an, non sèlman l jwenn lajan tifi a, l ap manje l, e l vle manje malerèz la ban mwen ankò. Gen bon nèg nan lari a ki bezwen fanm, ki pa ka jwenn fanm, ki gen pwoblèm lajan e ki gen pwoblèm fanm an menm tan. E kouzin mwen an, l gen tout. Li se yon bon fanm e l gen lajan. E sa. Ye, ye men. Ou pa wè toutan w ap pale avè m lan la men. M pa wè ki pwoblèm ou genyen. Se pa ti pwoblèm m pa genyen non papa. Ah, ou gen pwoblèm? Se pa yon sèl la non. Tèt chaje. Gen plizyè pwoblèm men se de ki plis enpòtan ou pa konprann sa m di la. M konprann mwen. Ou konprann? Mwen wè w ap pale ak kouzin ou la. Ou konprann? M ta byen renmen gen nimewo kouzin ou an, ou pa konprann sa m di la. Ah, ou ta renmen gen nimewo kouzin mwen an? Egzakteman. Sa vle di ou gen pwoblèm? Pwoblèm, pwoblèm. Lè m di pwoblèm, e pa ti pwoblèm. Ou gen pwoblèm fanm, ou gen pwoblèm lajan? Tou le de. Ou gen pwoblèm vre, men. Kounye a menm, non men, sa m ta fè la? Pou m ta ba w nimewo kouzin mwen an? Pou m ta ba w nimewo kouzin ou an, li sanble yon bon ti fanm. Bon moun. Li sanble yon bon ti fanm, epi li sanble l ka fè wout la. Bon moun, bon moun. Li ka fè, l ap ka fè wout la avè w vre. Monchè. Paske m bezwen gen nimewo li. Monchè. Plis kisa m bezwen gen nimewo l la, paske pa m tou yon patnè, yon patnè an lajan la nèg. Ou dwe. Nèg sa mete presyon sou mwen papa, e pa ti presyon non men. Tèt chaje. Menm nèg la menm di se pa, pou jounen an bon mwen sèlman. Pote lajan. Ou gen pwoblèm frè m. Monchè, pou m pa kache w, m se yon espesyalis nan bagay yo. Depi lè m parèt la, m gentan santi, m gentan wè w gen pwoblèm, m santi w gen pwoblèm. Ou pa menm fin eksplike m, depi se pwoblèm sa yo, fanm, pwoblèm lajan ou genyen, ou gen pwoblèm. Monchè, ou mande m pou m ta ba w nimewo kouzin mwen an. Monchè, men sa m ap fè pou ou baz mwen. Antanke Ayisyen, pwoblèm Ayisyen, se pou tout Ayisyen. Ou konprann mwen? M ap ba w nimewo Chalòm. W ap rele Ayiti, w ap rele pastè Miskaden. L a priye pou ou baz. Paske pwoblèm ou gen la yo, se lapriyè ki ka ede w baz. Ou konprann? M ap ba w nimewo pastè Miskaden. W ap rele Ayiti, w ap rele Chalòm. Pastè Miskaden ap priye pou ou pou pwoblèm ou yo. Tande baz mwen. Yo! Nan mèd pou w tande men.